Kanpe la. Ey, madanm. Pa touye non. Oubyen m ap pete tèt ou kòman bal. Non, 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 pa bezwen bay tèt ou pwoblèm baz. Ou mèt pran sa w bezwen. Valiz madanm mwen la, ou mèt pran sa w bezwen. Pa vire non. Mache ale. Pa vire cheri, pa vire. Nèg la di w pa vire, pa vire cheri, pa vire. Atansyon wi. Pa vire. Mezanmi, cheri, ann ale, ann ale. Cheri, ou pa pran anyen sou ou cheri? Kot telefòn ou? Bous mwen la wi cheri. Bous mwen. Bous mwen wi. Li pran bous mwen, li pran telefòn mwen wi. Mèsi cheri, konsa menm isi a ye la. Konnen m tèlman sezi, mwen kè m frè cheri, kè m ap bat fò wi. M pa fè w pase kè m non cheri. Mezanmi, m gen la, m ap malad wi cheri, m pa konn pran sezisman sa yo. Wè si machin nan pa t an pàn cheri. Si machin nan pa t an pàn la, alèkile bon, m pa t ap pase nan vye wout sa la. Men cheri, dat sa se ou menm ki fè neglijans ou pa ranje machin nan depi dat sa. Se pa fòt mwen, w ap eskize m wi cheri. Alò, e pa fòt mwen, w ap pito w al konprann ann ale, m p ap ka lòt bò a. E ou k ap di m ann al ka manman w, m di w non, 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 m pa pral ka manman w. Si w pa t gen si w pa t fè neglijans cheri pou te ranje machin nan. Jodi a m di w m p ap sòti tou non. M di w m p ap sòti. Ou ret la cheri, ou di m lòl. Machin cheri pa t ap gen tout bagay sa. Ou di m lòl cheri, ou di m lòl, ou di m tout bagay, ou di m ka manman w. Gen la patizan. Poze baz. E avan yè lè m te pase la kote w la. E m moutre w foto dam nan sou telefòn nan menm. E sa w te di m nan, poukisa w te di m li menm? Kisa menm? Kòman kisa? M pase la avan yè, m moutre w foto dam nan sou madanm mwen. Ou di m kareman dam nan e madanm papa w li ye. Konn sa k pase? Ou wè nou menm Ayisyen nou gen yon fason la nan nou k pa bon menm. M ta renmen ou menm ou retire mantalite sa nan tèt ou. Ou wè si w pa retire l li p ap bon pou ou non. Kòman sa? Ou pa konn ou pa konn madanm mwen. M moutre w foto a, ou di men madanm papa w li ye. Poukisa w te fè sa? Ki enterè w gen nan sa w fè a la? Oh, se madanm papa m li konn vin lakay la, vin wè papa m. Kiyès? Dam nan m te moutre w la? Wi. Oh. Baz, m pa vle, m pa renmen si m gen yon nèg pou ban m tripotay sou madanm mwen non, ou konn sa? Oh, e pa manti menn, e pa manti non baz. Bon, dam nan konn vin lakay la, vin wè paran m. Ou si sa w di an? Oh, si m si, bay verite. Ebyen m ap di w yon bagay. M ap ba w itimatòm sa a, w ap kenbe l nan kran tèt ou. Tande? Kòman sa? Tande sa m ap di w la. W ap kenbe sa m ap di w nan kran tèt ou, baz. Ou tande byen? Wi, m tande w. Menm pa erè, piga w kite mo madan papa w la sòti nan bouch ou. Ou wè fanm sa se fanm mwen li ye, madanm mwen, e m fè l anpil konfyans. Ou wè avan yè lè w t ap di m sa, kòmsi m konnen m nan moman an m te lèse w pote m ale. Men nan kounya m p ap ba w manti, m konprann jwèt w ap jwe a tande. Jwèt men, men se fanm nan se. Si yon moun ki peye w pou jwe jwèt sa w mèt di m wi. Oh, e pa jwèt mwen, bon fanm nan se madanm papa m li ye konn vin wè madanm pa m. Anben ou konn sa k pase? Menm pa jwèt pa kite mo sa sot nan bouch ou ankò tande. Bon m di w yon bagay, wè madanm mwen, m gen anpil estim pou li e m fè l konfyans tou. Wè lè m te pase la m moutre w foto a, m pa t moutre w foto a pou w te pale nenpòt bagay andan lè konsa ba ou pa t konnen, oke? Ou tande sa m di w la? Kite m pale avè w byen pou w tande sa m ap di w la. Wè, Ou wè lè yon nèg, sa w, bon m poze w kesyon, nan sa w ap fè a la, kisa w jwenn ladan l? Ou ban m manti ou di m dam nan a pa pa w. Kisa w jwenn ladan l? Si se yon moun ki peye w pou w fè sa w fè a, ou konn sa k pase? Ou konn kisa k gen nan manti? Rezilta manti l pa gen lòt bagay. Se swa ou mouri oubyen ou pèdi dan nan bouch ou baz. Oh, m pèdi. Ay misye ap vin ban m presyon menn. Oh, m chita devan lakay mwen ou vin moutre m yon foto yon dam. Ou nan m di w se madanm papa m li ye, ou nan w ap vin fè m esplikasyon menn. M pa fè w esplikasyon non, m alète w. Sa vle di pou w pa bay manti ankò baz. Sa vle di ou wè m, m konn pase la, m enjoy, m chita avè w, m pale avè w. Si w vle m toujou pale avè w, pa oze yon jou ban m manti sou madanm mwen ankò tande. E sa m te vin di w. M pa, m vin di w sa menm jodi an. Ebyen oke baz la, men m pap foure bouch mwen nan afè w a madanm ou menn. Ebyen oke, dakò. M ta swete sa. Ebyen oke. Ebyen yon jou w ap wè l. Wè patizan, m pale avè w deja wi. Bon, monchè, mwen sa m ka di w menm, yon nèg poze m ye, m pa renmen antre nan afè bagay moun baz. Mwen menm sa w wè a baz, men pou wè foto dam nan ou te vin montre m nan, mwen te di w se madanm papa m li ye. Ok, m p ap foure bouch mwen nan bagay ou a madanm ou. Mwen menm m ta swete sa tande. Ok. Pou malè pa rive w tande baz. Ebyen ok, ale non dakò. Wa wè l, wa wè l. Si m gen pou m wè l, m ap wè l a de zye m. Men pa ou k pou di m ni a bouch ou tande baz. Ebyen ok, w ap wè li zanmi m. Oh, Junior, kòman w ye? Sa w ap fè bò lari an la? Ou kanpe bò lari w ap bwè byè. Men ou pa t konn fè jan de bagay sa yo. E pase m ap pase, lakay ou m sot la wi. E pase m ap pase m swaf yon bagay epi m pase m achte byè anndan la, bon m kanpe la m ap bwè l. M pa renmen m ap mache nan lari m ap bwè, m ap bwè yon bagay nan lari. E sa k fè m kanpe la wi. Cheri, ou wè renmen an, li pa rive nan tout nivo sa. Renmen se fè m konfyans, m fè w konfyans. Gade kijan mwen m fè w konfyans, ou m pa janm nan rele w mande w kote w te ye, m pa janm nan fouye telefòn ou. Paske m konnen m ba w tout, m ba w vi, ou gen vi prive pa w tou cheri. Ebyen, cheri, depi lè dam nan nik voye foto a ba ou, panm, li voye mesaj lan ba ou. Epi, ou tonbe ap kriye. M vin jis annik di w konsa, depi fanm sa avèk yon nèg, nèg la pa pran 3 jou, pa pran semèn, nèg la mouri. Ou tonbe kriye, ou tonbe ap bay tèt ou pwoblèm. Cheri, talè, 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 talè. Te m di w bagay. Poukisa w pa t poze m kesyon avan m t ap reponn ou? Sa k fè w konnen m, sa k fè m te mete m nan, m te mete m tris konsa? E paske m di w nèg la e zanmi m li ye, l mouri kite 2 timoun. On ka tris. Li pa bezwen, fòk se mwen menm pou l te rive pou sa fè m mal non. Nèg la on jèn gason, on jèn gason li ye menm jan avèk mwen. M ka antre nan kè sansiblite pou li. Men an nou kite sa. Ou wè lè m te vin lakay ou a? M vini tout byen detèmine pou m pase tout bagay mwen sou non w. Oh, e vre cheri? Menm non, non e pa e vre ou wè m te fè l. Si m ba w katon m, m ba w dwa sinyati sou tout katon m, mwen ba w kay, m ba w tout bagay. Men aktyèlman menm al lakay ou la, e pase m pase kite papye kay la. Enben bebe padone. M kite l anba kay la. M kite l anba bagay la kote ou wè pòt la ye a, m foure l anba. Anba pòt la depi ou nèke ouvè pòt la wap jwenn li atè a. Enben mèsi bebe, mèsi. Padone m tande cheri. Non talè, te m di w. Wè cheri, mwen avè w, m pa deside pou m kite w. Ni m pa deside pou m bay oken fi dwa sou ou. Konbyen tan m gen avè w? Ou wè m gen 3 zan avè w? Ou janm wè m a lòt fi? Ou janm kwaze m nan lari a yon fi? Ou kwè sa, bebe? Kè m e pou ou li ye, m pa gen kè m pou m separe l a lòt moun non, cheri. Tande? Ebyen, pa gen pwoblèm, bebe. Ou kwè sa? Ti bo mwen, cheri. Ou kwè sa, pa? Wi. M pa vle w, m pa vle, gade m ap di w. M pa vle yon jou pou doute de mwen. Menm jan mwen menm avè w, m viv lan. Moun ta mèt di m konsa, ou avèk yon moun m p ap kwè non. Paske m fè w konfyans cheri. Men ou konnen m renmen w bebe. Non, non, men fè m konfyans lan tou. Poukwa ou pa fè m? Toutan w nan diskisyon, ou bezwen, depi ou wè yon moun ap pale avè m, tèt ou pran van, ou wè telefòn mwen sone, depi m avè w, e nan telefòn mwen sèlman ou bezwen ale. Men ou konnen m renmen w bebe. E renmen an ki fè w al nan telefòn mwen? Cheri, pa gen anyen m p ap fè pou ou non. Tout sa m genyen nèt e pou ou. Ou wè si m kapab ba w priyorite nan tout kòb mwen, tout afè m, èske ou wè m gon bagay m pa fè pou ou cheri? Ou kwè sa? A tout kè m. Bebe, m ap wè si w renmen m. Tout sa w genyen se pou mwen, byen w, tout bagay ou nèt se pou mwen. Ban m telefòn ou an, m pral lakay mwen avè l demen si yo aprann. Telefòn mwen an? Wi. Kòman sa? Men ou konnen se yon òm dafè m ye, ou konnen telefòn mwen, kòman m ba w telefòn mwen? Sa w di la? M ba w telefòn mwen pou w al lakay ou avè l pou w rete pou w fè nwit lan mwen menm, e mwen menm si m gon moun k ap rele m. Junior, m pa kwè w non Junior. An pou w kwè m, fòk ki telefòn mwen an pou w ap pran pou w ap fouye l pou w kwè m? Cheri sa renmen nou gen poul wè a telefòn cheri hein cheri e lè pat gen telefòn moun pat konn renmen cheri kite sa kite sa e pa telefòn mwen bezwen. Wi. Ok. Ou mèt tann, m ap ba w telefòn nan. Tande? W ap ban mwen? Wi, m ap ba w, m ap ba w, m ap kite l nan men w. Men ban mwen non. E pa kounya. M ap kite l nan. M pral fè yon sipriz. Wi. Aprè midi an, w ap fè tout tan lakay la avè m. M ap mennen w tounen demen seri. Yon enfòmasyon m te bezwen, m pa konn si w ap kapab ede m. Bon, sa depan de enfòmasyon w ap mande m nan. Gon sèten de Jina m tande ki abite bò isi an la. M pa konnen vrèman espas li abite a men. Jina? Bon, m pa rekonèt moun sa non. Vrèman? M pa konnen. M aprann ke se la l abite men m panse w t ap kapab ede m silvouplè. Dezole madanm, m pa rekonèt moun sa. Ebyen dakò, mèsi. M pa rete non. Pa gen pwoblèm non. Dakò. Ah, e foto manzè m te wè sou telefòn Junior a. E mwen menm ki Jina. Ou menm ki Jina a? Wi, e mwen menm. Bon, poukisa ou te oblije di m se pa ou ki Jina? Bon, m te gen dwa jis pa t vle di w e mwen menm ki Jina, paske ou konnen, vi a on ti jan pyeje. Men ou annafè, madanm? Bon, m pa annafè, men m gen dwa di w e pa mwen menm ki Jina. Sa w genyen? Èske se ou menm ki Jina ke m aprann k ap sòti a Junior a? Wi, e mwen menm. Men ou pa konn Junior gen fiyanse? Non. Li pa di w sa tou? Non. Gen la. Sa k cho? M pa wè w menm baz. Poze la. M pa wè w, m pa tande w, sa k genyen menm? Pa di m se ti bagay nou t ap pale òtrefwa la menm ki ta mete w dozado avè m la, ou pa rele m, ou pa rele m, m pa wè w non plis, sa k genyen menm? Monchè, wè lè m byen a yon nèg, m toujou tchaske pou amitye nou ret soude. Men, an respè youn pou lòt. Men sa k gen la ankò? Men, nan limit ou rive la, ou depase lèbòn. Bon, kite m wi. Non, eben, non, non, kite m wi avan. Paske m poko konn anyen, ou di nan limit. Paske m pa konnen m avè w gen limit. Non, tout jwèt gon esepsyon. Si w dak, si nou te, nou te gon yon kondisyon ou pèdi, ou pèdi, ret nan pèdi w. De kisa w vle pale m la Men si w dakò w pèdi, men kounye a la ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka pèsiste madanm mwen ankò toujou. De kisa w vle pale m ojis? De madanm mwen m ap pale w. De madanm mwen. Alò. Zanmi nou ye. Pa kite fi a mete nou nan diskisyon. Admèt ke se zanmi nou ye. Pou ou menm, èske w panse jès ou fè a se yon bèl jès li ye? Èske w ka di m ki jès li ye? Poukisa w kontinye ap rele madanm mwen toujou? Ban m di w yon bagay. Pandan w ap di bagay la, kite m rive sou menm sijè sa ankò. Pa bliye m avè w, nou te fè yon paryaj. Sa ka rive ou pase pi devan, ou pran fanm nan. M pa pase pi devan. Nou te gen yon kondisyon. Nou fè yon paryaj. Pa bliye non, nou fè yon paryaj. Talè, talè. M pa pase pi devan. Ou t ap met jènjan w deyò, m t ap met jènjan m deyò. Yn fwa ke m bon, ou pèdi, ret nan pèdi w. Si e ou k te bon, m t ap ret nan pèdi m wi. Non, atansyon. Jwèt la fini kounye a wi. Ou wè m rele Romeo? Ou wè m rele Romeo? Romeo pa janm pèdi. Menm tou, m ba w tou yon minimòm de respè tou. Gen bagay m te ka fè, men piske m ba w respè, m reflechi tou, m aji nòmalman. Men m te ka m te ka pase nan high level la. Ou konnen m pa konn pèdi. Nan ki level? M te ka pase nan high level. Nan ki level? Ah, ou pa byen konnen. Pi devan w ap konnen. Bon, men sa m, men sa m ap. Bon, pandan m ap di w sa pou di w ke si fanm nan pa avè m tou. Gade, wè mo a wòt ou an, fè kou a sou mwen. Kòman sa? Jamè. Ki w ka esplike m sa pou m fè kou a sou li? Bon, m pa wè kòman m ka esplike l, men nan tan pase, fanm nan te ka avè w, men kounye a piti, fanm sa, jamè. Ban m esplike w yon bagay. Ou wè fanm, se li ki manman nou, sè nou, kouzin nou, ki tout pou nou. Pa janm kwè nan fanm a 100 pou 100. Sa m kwè ladann anpil baz. Ok. Kwè nan fanm sa. Ou pa bliye non, ou di m ou kwè ladann anpil. Anpil, anpil. Kenbe mo w. Pa bliye ou se zanmi m. Men tou, gon esepsyon. Ou se zanmi m. Non, gon tou, gen yon esepsyon. W ap ret nan limit ou, ou p ap anmègde fanm nan baz. Ki limit la? Limit FDX? Non, ou pèdi. w ap ret nan limit ou. Men pa bliye, W ap ret nan limit ou. Tande, tande, tande. Tande, tande, ami. M p ap ka, gad, èske w panse m pral ka byen avèk ou pandansetan w ap anmègde madanm mwen? On nèg ap anmègde madanm ou, epi ou pral byen avè l, ou pral chita baz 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 avè l, epi w ap enjoy avè l jan nou te konn enjoy la. Men pa bliye. M te ka toujou enjoy avè w wi, si w te respekte prensip lan. Pa bliye, pa bliye avan tou, se t on paryaj. Lè sa m potko renmen fanm nan non. E m p ap ba w manti. Ou ka vin renmen fanm ou, dakò. Sa se ou menm si w vin damou. Men mwen menm, Romeo pa janm pèdi. Ou wè fanm nan, li ka bouke fanm. Men sèlman. Tande, tande, atande. Fanm nan ka bouke fanm. Se sèl si l ta gentan mouri. Bon, menm ke l ta mouri, m ta prefere leve zo yo pou m flanbe l. Paske se yon paryaj nou te fè. M pa konn pèdi. E m ap flanbe l, m ap vin n ap tou rete zanmi. Non, mo zanmi an retire l. Non monchè. Lè m byen fè konnen, lè m byen fè konnen, m byen avè l jiska lafen. Romero, nou pa kòmsi yon frè, pa vre? Ann di se frè nou paske m ap ansanm anpil. Non, non, ok, nou te kòmsi yon frè. Pa di sa, pa kite fanm nan vin met divizyon antre nou. Paske sa fè m avè w te fè yon paryaj oparavan, e paske m avè w nou t ap envestige ki jan de fanm fi a ye. Sa ka rive pi devan ou mache pi prese pase m. M pa mache pi prese pase w. M fè bagay yo legal. Non, e pa fè legal. Pa gen banm W ap bay manti, tande, w ap bay manti. W ap bay fanm nan manti sou mwen. Ki rezilta? Rezilta manti an kisa l ye? E pèdan wi. Depi ou nan bay manti, ou nan limit tonbe. Sa se daprè ou menm. Ou ap bay fanm nan manti de mwen. Non, sa se daprè ou menm. E ou k banm fanm nan wi. M mèt di w sa piti e ou k banm fanm nan. Dènye manti ou bay fanm nan e ou k banm, e ou k banm. Trè byen. Sa pou di pi devan se pa ou menm tou ki pral ban mwen l tou. Erè sa m pap janm fè l. Trè byen. Pa bliye ou se lòm. Pa bliye ou se lòm. M pa t pase bò lakay ou la non. On sèl rezon k fè m pase la. M di petèt si m wè w, m avèti w ke fanm nan fiyanse avè m. M byen kontan. Trè byento n ap marye. Kilè n ap marye a? Ou p envite m wi. M ap envite w. M ap envite w. Menm kou w ta envite m nan maryaj ou, men fòk ou pa bliye ke nou te fè yon paryaj. Ou wè mo paryaj la, m ensiste sou li. An nou kite sa. Sa e te bagay nan jenès. Pa gen pwoblèm. Kounye a w granmoun. Kounye a e bagay granmoun. Kounye a w granmoun. Bay. Men ou ke w aprann ke Junior gen fiyanse? Oh! Non. Junior pa t janm di m li fiyanse. Enben jodi a ke m di w sa w aprann sa, Junior gen 3 zan fiyansay. 3 zan, 3 zan fiyansay? Wi, 3 zan fiyanse avèk mwen, m di w sa. Si w pa t konn sa, jodi a w aprann sa. Ou pa konn se mwen k madanm Junior a? Madan Junior kòman? Mwen menm depi m konnen ma Junior, m poko janm tande menm yon virgil Junior gen fi kounya e kounya m ap aprann li gen madanm. Kisa?